Mesdames et messieurs, bonsoir e kòman nou ye? Nou pa tande m non, depi kèk jou nou pa tande m. Kòman nou ye menm? Kòman jou yo pase? Kòman tout bagay ye? Kòman viris nan ap fè nou? E Ayisyen nou yo pa bò isit, an Ayiti. E nou pap mouri. N ap viv. N ap viv wi, m di nou sa. Nou pap mouri, nou pa ka mouri. O non de Jezi de Nazarèt, nou pap mouri, n ap viv. Mwen di nou sa, fòk nou viv pou nou ka rakonte byenfè Bondye yo. Bondye gran, Bondye pwisan, si n ap respire toujou, nou kapab di se gras avèk Bondye. Si nou pa malad, kouche sou kabann lopital, nou kapab di se gras avèk Bondye. E menm lè nou te kouche sou kabann lopital tou, depi nou pa nan mòg, toujou gen espwa pou nou. E menm lè w te nan mòg, si Jezi vle di yon bagay pou ou, li still vle di yon bagay pou ou. E menm lè w anba tè a tou, nou sonje Laza. Si Bondye vle resisite w, l ap resisite w. Il y a toujours de l'espoir pour ceux qui se confient en l'Éternel. Tout n'est pas fini. Mwen remèsye tout youtubè mwen yo ki sipòte edikasyon pou tout Ayisyen. Mwen apresye sa anpil, sitou pou ou menm ki pran tan w pou kite kòmantè pou nou. Nou apresye sa vrèman au profond de notre cœur. Nou apresye sa. Moun ki ba nou like, moun ki share videyo nou yo avèk lòt moun, ki fè nou santi ke ou apresye travay k ap fèt la. Nou di w mèsi. Ou ba nou enèji, ou ba nou vitamin pou nou kapab kontinye chèche sa k ap bon pou nou vin pataje avèk ou, ou menm ki se pèp nou, ou menm ki se bon pèp nou, notre peuple noir. Ou ba nou aksè, ou ba nou posibilite pou nou kapab pataje toujou sa nou genyen nan lespri nou ki pa fè nou byen, sa ki fè nou du byen tou, nou kapab pataje yo ansanm. Nou apresye ou menm ki soulve sijè, ki di nou èske nou kapab pale sou sijè gadinaj. Ou di nou, gen moun ki mande nou èske nou kapab soulve e sijè sou kesyon retounen ankò fè jaden. Nou apresye sa yo, byen ke nou ap travay sou yo, men nou apresye sa. Sa vle di ou genyen yon, ou montre nou ou gen enterè nan sa nou ap fè a. Nou renmen w tou. Nou ap reyitere ankò pou moun ki pa konnen non mwen, non mwen se Maggie. Mwen prezante nou videyo sa a avèk tout kè mwen, paske mwen ta renmen pèp mwen an, li enfòme e li fòme. E nou remèsye tou ou menm ki pran tan w, ou pral pataje videyo sa a avèk lòt moun ki ta renmen tande sa n ap di yo. Ou pa sèlman ouvri videyo a pou montre nou ke ou te ouvri l, men avèk chak moun tou ki pran tan pou tande videyo a. Nou apresye sa. Mèsi. Nou pral pale sou Ayiti, peyi nou an, ke tout moun te konnen sur le nom la perle des Antilles. Moman sa se moman tout moun nan konfinman, hein? tout moun nan konfinman. E gen peyi Dayiti, m konnen menm lè gen anpil moun ki nan lari, men gen anpil moun tou ki rete lakay yo. Pandan ke w rete lakay ou, an nou fè yon ti bagay ki senp. Si w gen tè, poukisa w pa kòmanse mete kèk bagay nan tè a? Peyi Dayiti, tout sa w met nan tè a, tout pran. An nou kòmanse travay latè. An nou retounen back nan ansyen santye a. Paske l on ti jan di, si w gen tè lakay ou epi ou wè ou bezwen grenn piman, se nan lari w al achte l. Tandi ke w te kapab mete semans nan nan yon mamit, nan yon kivèt, e m konnen nou trè entèlijan, nou te kapab mete semans nan swa nan yon bokit. Ou bezwen pèsi a ou pran deyò, pandan se tan w te ka fè l tou. Ou te ka fè l lakay. Pandan ke w nan konfinman an, an nou fè jaden ansanm. Tout sa w ap plante nan moman sa a, priye sou li nan non Jezi. Di Jezi, mwen ta renmen retounen back avèk ansyen santye nou yo, paske latè te konn bay. E sa k fè latè pa bay ankò, se paske nou bouke, nou pa mande ankò. Bondye di, si nou bezwen, se pou nou mande. Ou menm kiltivatè, kiltivatris, lè nou ap fè jaden, se pou nou priye. Paske m konnen antre nou menm ankò, se nou youn k ap kraze lòt ankò. An nou fè jaden, se letan pou nou pwofite travay tè yo. Nou gon pakèt tè, nou prefere anfème yo pou moun bati gwo bilding kay, men pandan se tan ke nou pa vle fè jaden. Sispann gade televizyon. Pwogram yo bon pou nou, wi. Of course, fòk nou ankouraje aktè yo, fòk nou ankouraje aktris nou yo. Fòk nou ankouraje, men pandan se tan tou, fòk nou travay pou tèt nou. Nou imajine si manje a pa ka sòti Sendomeng ankò, paske Sendomeng gen anpil ka kowona. Etazini, si manje a pa ka sòti, se nou menm lakay nou, se kisa nou fè? Nou te apresye inisyativ prezidan Jovenel Moïse te pote a, wi, bannann, bannann nan. Gen moun ki rele l nèg bannann nan. Nou te apresye sa anpil, inisyativ sa a. Paske, ou imajine w si nou pran des hectares de terre, nou ap mete bannann ladan l. Lè w gade, lè w antre nan chan an, ou wè se bannann. Gade disipline sa n ap fè a. Disipline l. Si se bannann, bannann, si se kann, kann, si se mayi, mayi. Se, gade, mete chak nan yon kazye pou kont yo. Bannann, poukisa nou Ayisyen nou oblije pral achte 3 ti grenn bannann Sendomeng, yo di pou 20 dola. Gen Ayisyen ki di m yo peye 3 ti grenn bannann pou 20 dola. Nou pa santi sa se yon wont pou nou? Mwen renmen fè jaden paske manman m te kiltivatris. Li te renmen fè jaden anpil. E m ta ankouraje w. E ou wè lè w ap manje fwi jaden, m pa kwè gen yon bagay ki pi bon ke fwi jaden. Lè w gade, ou te mete yon ti pye bannann nan tè a, epi lè w gade ou wè w gen yon gwo rejim bannann, e gen rejim bannann menm ki konn genyen 12 pat, 18 pat, genyen tou, lè l pa gen ditou, se lè l gen yon 4, 5 pat, lè l pa genyen. Genyen tou gen yon ti pat tou, tou depan. Gen moun ki di se avèk lalin ke w plante l, gen moun ki di, kòmsi chak moun bay yon bagay diferan. Men, pèp ayisyen retounen avèk ansyen santye nou, retounen al fè jaden. Nou wè jounen jodi a, si nou te rete nan fè jaden, nou te rete n ap donte tè a, fè tè a travay, nou wè kantite lajan ke nou t ap fè aleksteryè, voye vann manje yo deyò, paske gen anpil kote aktyèlman, moun yo kòmanse nan bon grangou. Moun yo kòmanse nan bon grangou, nou konn fè pitimi, nou fè diri, nou fè kann. M sonje lè m te ti demwazèl, nou te gen tren. Retounen ankò avèk ansyen santye. Prezidan Jovenel, silvouplè, kisa w kapab fè pou mete ASCO retounen travay ankò? nou ta mande w fè yon dilijans non, mete Asko travay ankò. Li t ap bon pou pèp la anpil wi. Paske m sonje m te konn manje kann lè tren an ap pase, m te konn pran kann nan tren an. Kisa w ap fè ankò pou mete peyi a sou ray ankò? Paske ray yo toujou la wi. Ray tren yo toujou la, yo pa deraye, yo pa deplase. M pa konnen, pèp ayisyen tèlman dwòl, m pa konn si yo deplase ray yo. Men si yo pa deplase ray yo, prezidan Jovenel Moïse, nou ap mande w pou kapab rebouste sistèm nan ankò. Pèmèt ASCO retravay, pèmèt mezon sikreri nou yo, yo repran e yo an mach ankò. Ou ba nou, ou bay bannann nan, e gen anpil kote moun yo felisite w paske ou te di w ap bay wout, ou bay wout. E yon sèl bagay ke ou te di w ap ba nou kouran, kouran nou poko jwenn li. Paske lè m ap pale avèk paran m yo, yo di mwen, kouran yo sèlman wè l nan kèlke segond, apre sa li al fè wout li. M konnen w ap travay di pou bay pèp la kouran an, w ap travay di pou bay pèp la sa l mande, sa ke w te pwomèt yo. E m pa kwè manda w ap fini pou ke w pa bay pèp la sa ke l te bezwen an. Paske nou kwè nan ou menm, ou se prezidan ki pale sensè a. Lè w ap pale, mwen renmen pran du tan pou mwen swiv diskou w, paske w natirèl, prezidan Moïse. Prezidan Jovenel Moïse, ou natirèl lè w ap pale. M renmen tande diskou ou k ap fèt an kreyòl, e ou konprann, sa vle di ou montre nou e jan ke kreyòl la ye a, ou sipòte kreyòl la, ou pa yon prezidan k ap chèche achte lang, pale anglè, pale, ou konprann, ou pale kreyòl nou an, nou renmen kreyòl la, m renmen sa anpil. Félicitations de tout cœur, mwen renmen sa. Paske ou rete natirèl, ou rete ayisyen, prezidan Jovenel, e nou vrèman apresye kouraj ou tou, paske li pa dous non frè e sè, presyon an pa dous. Lè yon moun sou pouvwa, presyon an pa dous menm. Ke nou ka retwouve nou nan pozisyon an, presyon an pa dous. Sa vle di, e pou pèp lan kapab jwenn e satisfaksyon nan sa ke w di yo, nan sa ke w te pwomèt pèp lan. Paske w pa rete anpil tan, amwen ke kounye a la yo renouvle manda w pou ou. Si manda a renouvle, nou gen espwa ke pèp la ap gen kouran 24 sou 24 jan ke w te pwomèt li an. E ou pwomèt pèp la dlo, pèp la pa gen dlo. Pou wè ki kote yo prale, y ap pot bokit sou tèt yo. Avèk tan sa n ap viv lan, gouvènman ayisyen an, nou ap adrese avèk ou. Avan ke nou pran pouvwa la, avan ke nou sèvi pèp lan, nou jwenn envitasyon, nou vwayaje nan gran peyi, nou wè ki sa k rele gran peyi, nou wè kòman gran peyi fonksyone. E poukisa ti pèp la toujou kontinye ap soufri nan jan y ap soufri a? E ou fè deklarasyon ke nou apresye anpil, ou di ti rès tan pou pèp la, pa vre? Si ti rès tan pou pèp la, si ou vrèman mean business, Prezidan Jovenel Moïse, lè ou di ti rès la se pou pèp la, prove it. Montre pèp la vrèman ti rès lan se pou yo li ye. Avan ou ale, fè yon dilijans. Bay pèp lan kouran an non. Li gen dwa pa 24 sou 24, men at least, si li leve le maten, li wè kouran, li pa gentan, li pa oblije gentan kouri pou yon fè, gentan chifonnen yon rad pou l met sou li paske l konnen li pral pran kouran an. Si l te gen yon ji pou l blende, li pa ta oblije kite tout bagay pou l gentan kouri blende ji a paske l konnen ke kouran an p ap rete, Prezidan Jovenel. Nou te apresye pwomès ou anpil paske w pwomèt pèp la anpil bagay. Ti rès lan se pou pèp lan. Si ti rès lan se pou pèp lan, nou konnen l pa fasil, li pa fasil ditou pou jwenn lajan pou satisfè avèk dezi pèp lan, paske nou gen anpil mèsenè tou ki ozalantou de ou menm. Mèsenè yo gen dwa pa ba w posibilite pou travay la fèt tankou jan w te di l la. Men si ti rès lan se pou pèp lan, nan moman sa a, nan plen 21yèm syèk sa a, bay pèp la yon satisfaksyon kote si y ap mache nan yon lari, pou yo pa mete pye yo nan twou rego ankò. Ou mache nan gran peyi, ou wè kòman gran peyi fonksyone. Mwen konnen l pa fasil, paske yo ka ap target ou nan tout fason. Men, at least, antanke yon prezidan ayisyen, lè ou ale se pou pèp lan di si prezidan Jovenel te la, nou pa t ap nan tout bagay sa yo. Se pou bay pèp lan yon ti fason pou yo sonje w, pou yo di se gras avèk prezidan Jovenel ki fè ke si m chita lakay mwen, m gen bèl wout bò lakay mwen. Se pou pèp lan ouvri dlo li, dlo l gen nan kay li a, se pou l kapab bwè l, se pou l gen bon dlo tiyo lakay li, prezidan Jovenel. Se pou pèp lan gade pou l pa nan ti tèt, ti lanp, tèt gridap toujou nan plen 21èm syèk sa a, pou moun ap, jiska mentnan, pou moun ap gen ti lanp tèt gridap depi gran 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 paran m yo, se li yo te konnen. Yo, pou nan, pou pèp la nan balèn toujou, pou jiska mentnan faktori balèn ap fè lajan toujou sou do pèp ayisyen. Ou te ka, nan moman sa, on moun te ka itilize balèn si ou gen yon priyè w ap fè. Ou te ka itilize balèn kòm yon nesesite, kòm yon emèjennsi, yon lòt bagay ke w ap fè. Si w ap limen balèn nan kay la pou kapab gen yon fresh air bay kay la bon sant. Se pou sa moun te ka limen balèn. Men moun pa ta oblije ap limen balèn ankò pou nesesite, pou fè nwa, Prezidan Jovenel Moïse. E nou priye w an gras, edikasyon pou tout Ayisyen priye w an gras. Nou felisite w pou gwo travay, pou travay w ap fè ki esepsyonèl. Men pandan se tan tou, nou ap mande w silvouplè, si ti rès tan pou pèp lan, konsole ti pèp lan. Anpil pitit malere ki pa ka ale lekòl, Prezidan Jovenel, ou konnen sa, sa m ap pale a ou konnen l. Paske mwen sur et sèten, se peyizan ki te fè edikasyon w, pa vre? Se te peyizan ki te fè edikasyon w, sa vle di bagay la pa t fasil pou paran w. Ou kapab imajine w yon jèn gason ki fin fè etid klasik li, li antre paran l fè tout mwayen kil fo pou voye l nan inivèsite. Epi lè l voye l nan inivèsite, jèn gason sa fini, li agwonòm, li doktè, li gwo sesi, li gwo sela, li etidye, li gen plom nan lakay li, pa ka fè anyen avèk li. Prezidan Jovenel, mete l travay pou tout moun non. Malere ki pa gen patwon yo, peyi Dayiti se patwon pou genyen wi. Patwon pou genyen pou si w gen pitit ou an ki lakay ou ki aprann yon metye pou l resi jwenn yon travay, se patwon pou l genyen. Men, kreye travay pou pitit sòyèt la just leve l al lage yon CV tou nan yon ofis pou yo rele l vin travay avèk pwòp kouraj li, san se pa kò l ke l vann. Li pa oblije vann kò l, paske se travay ke l pral travay pou l ka gen yon paycheck, Prezidan Jovenel. Nou priye w, nou priye w an gras, ti rès lan se pou pèp lan, avan ke ou fini avèk manda w la, oubyen si se ou menm k ap renouvle manda, si pèp la ap renouvle w manda, nou priye w pou sonje ti pèp lan, pitit sòyèt yo, olye ke yo jwenn satisfaksyon, yo oblije lage nan lari a nan vòlè, yo oblije lage nan zenglendo paske yo ta renmen satisfè paran yo. Yo konnen ki sakrifis ke manman yo, papa yo fè. Yo asiste moun sa yo menm. Yo temwen manman yo ki ap leve yo nan yon ti bak sirèt, yon ti bak pistach. Men malgre sa, paran an ap mouri, yo pa ka fè anyen pou paran an. Gen anpil, nou gen anpil talan, atan talantyè an Ayiti. Nou gen anpil jeni. Prezidan Jovenel, mete atelye non pou jèn yo ale lekòl, pou yo al aprann. E lè sa ou pral wè kòman peyi Dayiti gen jeni. M sonje ou t ap fè diskou, ou te di 85% nan entèlektyèl peyi a kite peyi a. Ebyen, fè yon fason pou yo retounen bak non. Pou yo retounen bak, se ou pou fè yo retounen bak. Kreye aktivite pou yo fè. Kreye aktivite pou dyaspora yo lè yo rantre nan peyi a pou yo fè tou. Epi konsa konsa w ap wè, ou te mèt mouri prezidan Jovenel, pèp la w ap rete nan memwa pitit nou, pitit, pitit, pitit nou, w ap rete nan memwa nou paske prezidan Jovenel, tout moun ap di viv prezidan Jovenel. E menm syèl la ap bat bravo pou ou tou, paske Bondye ta renmen bon pou gen yon Moyiz ki vin sove pèp ayisyen nan detrès, tribilasyon ke y ap viv lan. Avèk tout respè ke nou gen pou ou, nou ta renmen ou kenbe pawòl ou, ti rès lan, se pou pèp lan. Kèlkeswa kote ti pèp la refijye l la, ti rès lan se pou pèp lan. Nou di w mèsi dèske w ap mache videyo sa a pou li kapab rankontre ansanm avèk Prezidan Jovenel Moïse, paske mesaj lan se pou li li ye. E nou vle di ou menm pèp ayisyen pou pa pè, pou pa dekouraje, pa chèche tiye tèt ou. Manman m te toujou di, pa tiye tèt ou pou pwav, lè piman bon mache pou pa ka manje piman. Peyi Dayiti gen pou l bon. Bondye gen pou l pale pou pèp ayisyen. Menm jan ke li di li te tande pèp, e kri pèp Izrayèl la an Ejip, ki t ap pouse gwo soupir anba men wa Farawon. Pèp la te konn soufri anpil, men malgre l te pran du tan, Bondye te sisite yon Moyiz pou ke l te mete pèp sa a deyò nan soufrans yo. Nou konnen soufrans ou pèp ayisyen. Yon jou, wa gen pou temwanye grandè de Dye. Pa dekouraje, pa tiye tèt ou jèn gason, pa tiye tèt ou jèn fi. Paske yon jou, Bondye ap tande kri priyè nou. Se te zanmi nou, Maggie, ki te vle pataje enspirasyon sa a ansanm avèk nou. Si toutfwa w ta renmen mo ki di yo, pa kenbe yo sèl pou ou, mache videyo a pou li kapab rankontre ansanm avèk Prezidan Jovenel Moïse, pou ke pwomès ke l te fè pèp lan, ti rès lan se pou pèp la, I love it. Ti rès ke l te fè, ti rès lan ki se pou pèp lan, avan ke l desann manda li, pou ke pèp lan kapab viv nan kouran, pou balèn aboli, pou ti lanp tèt gridap aboli, pou nou kapab viv dans la lumière, epi n ap gen yon lòt enspirasyon. Rete avèk lapè Bondye, rete avèk konesans divin de Dye, Kreyatè la renmen nou anpil. Se te ankò zanmi w, Maggie, pou edikasyon pou tout Ayisyen. Pataje videyo a, si toutfwa w renmen l. Bay videyo a yon like. Abòne avèk chèn nan. Abòne w avèk chèn nan. Epi envite lòt zanmi w tou pou yo abòne avèk chèn nan. Se konsa ke mwen kite w. Mwen di w babay e a byento!